byen wi, gras a Dye, manman. Non, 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 m pa bliye, m konnen m dwe w, m pa bliye w. Se paske m poko genyen ki fè m poko ba w. Se pa bliye m bliye. Ebyen, si ou ka ban mwen 2 jou, m pral, m gon bagay m pral regle epi m ap ba w nan 2 jou. Ebyen, ok, mèsi bokou. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, bye. Bon, yo rele m pou limyè a la, bon, m pa menm gen kòb la non, m di moun yo ban m 2 jou, bon. Antoulèka, ban m rele nèg yo bay pou zigitòp la, non, si yo te ka ede m avè sa. Hello. M byen, e ou menm? On bagay m bezwen nan men w la, m pa konnen si w te ka pase la vin kote m. M te bezwen yon bagay m te bezwen mande w. Si w te ka ede m avè l. W ap vini? Ebyen ok, m ap tann ou kounye a wi. Ebyen ok. Langyèt! Ooh! Ou mèsi oo. Chondia, Chondia rele m pou m vin kote l. E m deja konnen Chondy sa pa janm rele w vin kote l san l pa gen yon bi ki byen detèmine pou mwen. Sa l di w bezwen la? Hum! Hein, jodi vandredi? Wouch! Kyèt! Jodi vandredi m konn sa l bezwen. M konn sa l bezwen, lajan l bezwen. Langyèt! Mwen menm, pou m gon ti kòb mwen, ou kwè se pou ti kleren m a ti bòz mwen? An an. Fò m panse avè on estrateji, wi. M konn sa m pral fè. M gon ti kòb mwen la. Mèsi, oo. Sa m ap fè, m ap retire l nan bous lan. Epi, m ap antre a bous la tou vid. A mezi pyès mwen sèlman ladan l. Epi, m gen 300 dola la, wi. Kote m ta sere l la? M ap sere l pou lè m rive anndan, si l mande m pou m di m pa genyen. M ap sere l la. Angyèt. 300 dola wi. M ta fè la ti bagay sa paske atè a mouye, kòb mwen pral sal wi. Mèsi oo. Ou kwè y ap wè l? Mèsi. Bon m fè yon dènyè gade. Bon, pa gen moun. M al ka chòlè a monchè. Si m wè Chòli sa ta. E Chòli sa ka panse l pi esmat pase tòg la. Rete, yo pral chalè. Front door. Hello, shawty. Kòman w ye la, shawty? Shawty a bèl tout sans men mesye. Chita, chita, m bezwen, m bezwen, m bezwen nan la. Yes, shawty. Ou rele tòg la, men tòg la wi. E m pa ka sispann di sa non. Paske depi m vin la vre, m toujou jwenn Shawty a byen bèl. Shawty, m byen, m renmen w anpil wi poutèt sa. Oh, ki mirak lè w vin la san linèt ou, sa k pase? Oh, mesye, oh, oh, bliye wi, tòg la bliye. Si tèlman w rele mwen, m ap kouri, m bliye mete linèt an mwen. Paske, ou konnen, yon shawty tankou w depi w rele m, m sipoze vini pou ou menm enstan. Pale avèk tòg la cheri. Yon pwoblèm m gen la, m bezwen, m pa konn si w te ka ede m. On pwoblèm ou genyen shawty, ki pwoblèm ou te ka genyen? Yon madanm tòg konsa pa ka gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Talè, talè. Ki moun ki madanm tòg la? An, ou pa madanm mwen? Bon, poukisa w rele m si w pa madanm mwen? Ou menm tèt ou pa ka okipe menm koze madanm. Ah, Shirley, w ap antre nan vi prive ton la wi, Shirley. Antoulèka, yon pwoblèm m gen la m pa konn si w te ka ede m. M gen yon pwoblèm 300 dola. Yon pwoblèm 300 dola? 2 jou pou m peye. Pa pou fè 300 dola. Si w genyen. Si w pa genyen, just di w pa genyen. Sa se vi prive m, m pa ka di konsa sa pou m fè. Kòman pou m di w sa pou m fè la? Shirley, mwen m pa kache di w la, Shirley, e san blofe. E tòg la blanch kon koton la. M te gentan konnen e sa w ta pral di. Ah, cheri, si w kwè m se manti, cheri, men bouch la, men li, wè li? Gade bouch la pou w wè. Sa m fè bouch ou? Men li, wi, bouch la blanch, men li, gade. Bouch la blanch, blanch. Blanch san yota. Konn se pa kèk kote w sere l. Oh cheri pa fè sa. Pa fè sa. Tòg la pa gen mantalite sa yo lakay li. Antouka shorty, m pral met may mwen deyò la m wè si m te ka jwenn. Konbyen w di? 300 dola w bezwen? 300 dola m bezwen kote. Anben m pral fè kèk piwèt deyò a pou m wè kote m jwenn li. Lè m fin bwè ti bòz mwen yon ti kleren, m ap pot rès la pou ou. Anben, m ap pote tout ba ou. M ap fè yon rezèv nan kleren a ti bòz la. M ap pote l ba ou, oke? Ou pa dakò? Kleren k ap touye w. Kleren k ap touye m, Shawty. Pa fè sa, non. Ou genlè pa kwè m non, Shawty. Kwè w nan kisa? M di w m pral fè piwèt la, m ap jwenn kòb la pou ou kanmenm, wi. Wi. Lè m wè w m a kwè. Hey, Mom. Hey, Dad. I heard you were on a call about, like, about money and stuff. And when I was coming back from my walk, I had found something. What? So I'm on the road while I'm walking back, so I decided to bring it home. I heard you were on the call, so I thought so I had to give it to you. Apre jodi a pa pran kòb atè ankò non, depi w jwenn li jis kite l. Kòm m te byen bezwen li, mèsi, men m te byen bezwen li m ap itilize li, men m ap ranplase li paske m pa menm konnen si mèt li pa pral pa pral chache frape pòt, frape pòt kay moun yo pou mande l. Antoulèka mèsi, lè w jwenn kòb ankò jis pase kite l pa pran l ankò tande. Hey, jan m te bezwen. Mèsi Bondye, mèsi pitit. Jan m te bezwen yon ti kòb, malgre m ap itilize l men m ap ranplase l wi paske m pa konnen si mèt li pa si mèt li pa pral mande l. Bon, antoulèka li byen, li byen itil mwen. Vye vòlò sa pa te gentan di l pa gen. Lè l ban mwen m a ranplase l si mèt li vin mande l. Shawty, ah m pa konnen non. Men Shawty m prale wi, e sa w panse, e m pral fè piwèt pou m jwenn kòb la Ou te gentan ale, ou te gentan dwe pou w t ale lakay ou deja. Oh Shawty ap wap mete m deyò lakay ou. M pral fè piwèt la m al chache kòb la pou w tande, m ap vini tande. Dakò. Antoulèka Bondye, m di mèsi paske ou te wè m te gen bezwen kòb la e m te gentan rele vye nèg sa li gentan ap ban m yon bann pawòl li pa genyen pa sesi pa sela. M ap itilize l sou kont ou e m konnen aprè 2 jou a w ap ban mwen pou m ranplase l pou m mete la paske se pa pou mwen l ye, m pa sipoze itilize l e li pa sipoze pran l. Men cheri, pa pito e te kòb mwen m wè ti pitit sa pote l bay Elena anndan an? Si e te kòb mwen konnen plizyè pòt mwen m antre avè l wi. What? Konte lajan tòg la mesye. Langit! Yo fout bon sou tòg la. Lajan m te wè ti gason an bay manman m nan, se k lajan m nan wi. Langit! Pou dat mwen rat yo resi pran nan pèlen. Ou m pran w la. Baba!